Yo, pa fè sa monchè, m konnen kiyès ou ye deja frè. Ou wè ti rajo sa? Ou wè bòs la, li m pral bay. M pral bay bòs la rejo l mwen paske fò m fè ti konkou mwen avè l. Wè. Yo raketè tankou w ou pral bay. Ou pral bay yon mato oubyen ou menm ou. Sa Jezikri ou pa bay mato baz. Etwal, ou ka di sa? Etwal, ou pwouve m konsa? On bagay m konnen byen baz. Sa di, menm satan pran mato nan men w wi. Etwal, kisa w konnen m anlè, m anlin, m konn tout bagay yo mwen menm. Monchè, se kòmsi w te konnen m pral bay mato. Wè bòs la la, gon ti bòs k ba la, m pral ba l pawòl, m pral ba l dyalòg la. M pral di bòs la sa l ka fè pou mwen. E fò m fè ti nouvèl mwen aswè a. Kè la wè sa? Anfòm wi baz. Anfòm? A gen la. Gade non, si bagay sa ka banm pwoblèm la, ti radyo sa ka banm pwoblèm. A vin fè ti nouvèl mwen. Kòman sa te ka fè mwen? M gen lontan m pa ranje ti fatra sa yo ankò non. Bon, bon sa w serye, bon sa. Yeah. Ti fatra, radyo mwen ti fatra a. Sa gen bagay, ou gen bagay ak sa w ap pale a bòs la? Pa kesyon de sa bòs la. Depi bagay la pa ka ranje, fò m oblije di w pa ka ranje bòs Toto. Oh, telefòn mwen sone. Wi alo. An vin kote w? An m ap vini. Tann mwen, fon ti tann mwen la m ap vini. Oi! Bòs la! Gen la. Anfòm wi bòs la. Oh oh. Radyo sa m pote wi. Pou manje mwen la. Radyo sa pote pou manje pou ou? Men radyo sa la li kanpe an 3 fason. Kòman radyo m nan kanpe an 3 pwoblèm nan? M pa konprann sa w di la. Premye pwoblèm li la, li kanpe an Benadèl. Dezyèm pwoblèm li, li kanpe an kanal. Twazyèm pwoblèm li, li gen 5000 goud sou li. Zanmi m, mwen pote 4000 goud la. Ok, se yon kòb lekòl la, m vin ranje radyo a ladann, 4000 goud. Aprann ou alèse. Tan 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 tan. Bon sa wè chòf sa? A gen pwoblèm anpil. 5000 goud. Mwen m pa konn pale non zanmi m, aprann ou byen alèse brother. Souple. Tan tan. Vin ba l, vin avè l. Sa misye ap fè m la mesye? Mete l la, mete l la. Wè, li pa vle menm. Sa pa limen an. Ou bay tou nèf wi. Tou nèf? Jan m te di w la kanpe an 3 pwoblèm. Premye pwoblèm li kanpe an Abinadèl. Dezyèm pwoblèm li kanpe an kann k ap fouye. Twazyèm pwoblèm li gen 5000 goud sou li. Frè m, ou fè m antre la ou di m 4000 goud. 4000 goud. 4000 goud. A, ou fin ba l, mete l atè mwen. Ok. E, demen, si, demen a midi, sa w panse? Demen midi? Demen midi. Demen se lè m vini m ap peye. Bon sa, men gen sa te di w kanpe an Abinadèl la vre. Gen rezon. Tan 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 tan. Men li zanmi m. Zanmi m, pou kòl manke pyès la, e ti Jorèl wi. Bòs la wè misye, misye pa m souri non bòs la. Misye pa m souri non bòs la. Ebyen ok. Misye pa m souri. E sa midi. No, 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 no. Bòs la! Oh! Kot bòs la zanmi? Sa k genyen menm? M pa konprann kòman sa k genyen an. E pa ou ki bòs la? E mwen ki bòs la, e mwen ki DG sèvis la. M jwenn yon patnè la, yon djed ki di m konsa se li menm ki bòs la la. Li k bòs la, e DG sèvis ki bòs la. Kòman DG sèvis la? Wi, e mwen ki DG sèvis la. Zanmi m ban m ba l ou. M bay 4000 goud mwen pou radyo sa la. M tande w ap di m konsa DG sèvis. Se yon rasta m te jwenn la ki di m e bòs li ye. M tande se yon kesyon de toto. On nèg ki te vin, m te kite la, k vin ranje yon ti radyo. Zanmi m ba l ou, m pa konn sa w ap di m lan la. M pa konn sa w ap di m lan la. M bay bagay mwen ranje, m bay ou bay mwen yo janm bay 4000 goud kounye a m tande w ap di 2 je sèvi. Sa w ranje la? Mwen menm frè. Sa w ranje la? Oh, m ranje radyo, televizyon, fè a repase vantilatè. Epi radyo m lan ranje? Non, radyo la pa ranje, bon m pa konn mèt li. Bon m pa konn mèt li. Kòman w pa renmèt li? On zonbi w te mete la? Oh, mwen e sèlman on rasta m kite la, gon moun ki rele m deplase sèlman. Nèg la touche 4000 goud mwen yè, m tande w ap di m konsa on rasta w te kite. Kòman sa w pale m lan la non? Anben al gade nan pwent anba pou wè si w pa wè. Kòman al gade nan pwent anba? On zonbi w te mete la? Mwen menm. Non men sèl sa m ap di w, m ap kite radyo m lan la. M ap desann anba. Sa w ap pèdi l wi depi m pa jwenn misye. Al jwenn misye anba fè sa w vle avè l bòs. Enben oke zanmi m, m ap tounen pou ou. Anben oke. Mesye, nèg la vin kay DG sèvis sa e di l fè gwosè vòl sa. Yo, antre men kwen dèyè a! Moun nan antre! Bòs Toto! Mèt vil la, mèt vil la! Ou wè sèt fwa si, nou pral rele anmwe. Ey, e ou menm, e ou menm ki fè sa? E ou fè sa, hein? M pa konprann. Ki sa, ki sa? Ki sa? Ou pa bòs ou pran kòb radyo m, m pa konprann sa k pase. Pa di kòb lekòl pitit mwen genyen. Radyo a m te pote yè ba ou a. Konbyen sa m te di w? Ou pa t bòs. Ou pa t bòs. M pa konprann sa. Ou pa t.